gad ti videyo m pa soti. E sa k pou ta fè la jodi a, paske kò nou yo bout li. Ou pa chita isi a, lè m bezwen yon bagay. Ya, paske manman w pa pale avè m nenpòt jan non. Fò w bese vwa lè w ap pale avè m. Konbyen fwa m di w respekte m? Fò w respekte m, se manman m ye, se mwen k mete w sou pye a. Fò w respekte m, imajine w, gad eta m ye. Madanm, fè espò tande, men m ap byen pase, m ap gade w bagay konnen ou vin ap anmède m la. Al pran ti dlo m bwè tanpri, silvouplè. An, ou soti la kounye a pou m al pran ti dlo, ou pa t ka tou pran ti dlo a? Ou pa wè m pa santi m kapab, al pran ti dlo m bwè silvouplè. E ti frè w ki nan vant mwen an, kounye a si m pa t al nan lari an pou m t al dè bay pou manje, pou m t al bagay, m pa t ap janm ansent non, m pa t ap konsa. Kounye a la pou m di w pran ti dlo m bwè, sa se yon bilding li ye? Depi lè w te fin mete m sou tè mwen menm, m ka demele gèt mwen m pran lari m manje wi. Dayè, wè m jenn gason m ye, wè wotè m. M grandi, m ka rive nan lari a m ba nenpòt nèg kou, kou mafya e mafya m ye. An, se konsa bagay yo ye la. Ou pale twòp de tèt mwen la. Ban m dlo a, ou pale twòp de tèt mwen. Atansyon pitit gason m. Madanm sa pap janm pa anmède moun, m pa menm. Mwen m pa konn yon moun konsa Bondye ban m pou manman menm. Pa vye moun konsa Bondye ban m pou manman. Map fout anmède moun, mande si m te voye l al gwòs pou mwen. E jan de manman sa yo kounye a yo bezwen yo geri a, moun nan pa fout gon goud. Wap refè l. Yo pa voye m krache nan dlo a menm. Men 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 men, anmède moun, men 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 men. Oh, e mwen tap vide dlo sa sou mwen? Kounya gade de. Ou jwenn bwè dlo a pou w kounye a m tap vide sou ou. Kounya gade de pwoblèm pou mwen non. Ok, ou gen rezon tande, ou gen. Kounya pou m fon timoun pou m fò epi se konsa wap trete m? Ou gen rezon, ou gen rezon. Enben ok frè m, enben ok frè m. Se pa nan lari w ye, ok. Wap banm madichon? Pa gen pwoblèm. Anatèm! Pa gen pwoblèm. Anatèm! Non, non, se nan lari w ye kounya la pou m pase mizè avèk yon timoun pou se konsa wap maltrete m. Enben ok. Ok bon, an sa pi ede w. Paske si m okipe w la, tansyon ka touye m, m ka akouche avè l. Sou ap pale kòmsi nèg kap fimen bòz nan lari. Oh, Jezi, oh. Depi lwa pale anpil la moute madanm sa vin anmède moun, vin pale nan tèt moun. Epi ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen la. Map kite l wi, map kite l. Ou kòmanse, enben kite l non. Ou pa kite kay la. Sòti ou fini. Sòti. Al pran lari a. Lari a pi bon. Lari a pi bon. Lè w wè y ap pale nou konsa, nou pa janm ka tande. Sa si m ta di m kraze telefòn nan men moun nan mete ap anmède moun, anmède, anmède moun. Konsa nou pa janm ka tande epi kou n nou pran echèk epi w tande pwoblèm. Pwoblèm. Men malsite l ap ban m madichon. Pwoblèm paske se mwen ki te mal leve w. Ou menm ki ba moun madichon. Wa sonje m pa t leve w konsa. Wa sonje m pa t leve w konsa. Konbyen moun k ap bay moun madichon? Leve w san papa. Men sa k nan vant mwen ankò m pa leve l san papa. Wa sonje m pa t leve w konsa, m pa t ba w edikasyon sa. Pale la fanmi. Jezi. Pale, pale. Pou Letènèl, di yon mo pou mwen non papa. M mande depi maten sa m pa konn sa m pou gen li gen chans. Li gen chans li jwenn mwen la. Ben ok. Ok, jou va jou vyen. Oh Jezi, kounye a kiyès sa la k vin deranje m la? E pa lòt moun, Mitsou pou vin la. Mitsou a e konnen lè sa wè la, 11 è. Al ouvè pòt la. E lè manje a, lè manje a. Al ouvè pòt la. M pa konprann jan de vwazinaj sa yo menm. Depi se lè manje, bay. Badzo. Mitsou. Madanm, kòman w ye? Ou wè m pa wè sè. Fi sa mande manje. Manje. Se manje l vini. Sa w fè menm? Vini la, vini met tout ti bagay nan kay la. E pitit la menm, kòman w ye? Ki pitit? M gen yon timoun isi a, se kòmsi m pa t genyen l. Talè, jounalis ou ye? Se kòmsi m pa t genyen l. Manman fon ti silans. Jounalis ou ye? Talè. Mande pou vin la se vin mande kòman, talè, ou papa m? M pa papa w, men depi w piti ou pa wè m bò isit la. Sa va gade m. M konnen w depi w piti. Si manman w gen yon lòt moun ki vin la, ou dwe gen yon jan pou w pale avè l. Non, non, se manje w vini, se manje w vini anpeche m manje nan kay la, di sa. Ou pa wè pitit ou a e de manje l ap pale, e visye l ye. Non. Talè, talè. Kesyon de visye. Ou vin lakay mwen, manman fè l fè respè. Kon moun vin lakay mwen derespekte li vin rele m visye ankò. Lakay mwen. Fò w gen respè pou mwen, nan kay mwen ye la, e. Te ban m di yon ti bagay, pitit gason m se pitit mwen, wi, se mwen ki mete w sou tè a. Se mwen ki konnen mizè m pase ansanm avèk ou. Ki mizè w pase? Premye, fòk ou bay tèt ou respè avan. Epi pou pase nan kabarè, se bon si w pa respekte tèt ou, ou pa respekte m mezanmi. Bon, kijan w vle pou moun respekte w? Moun p ap janm respekte w. Non, moun p ap, oh, kijan pou te respekte mwen kon la? Bat m te bat ou, m pa t respekte w. Ou konnen tou fè se tou bon vant la. Premye moun k ap rele lapolis se mwen. Non, serye, m ap mouri, wi. M ap mouri, paske l ap touye m, m ap mouri. Pitit o, ti gason sa soti pou l touye m. W ap mouri, lè w ap antere. W ap mouri, w antere. L ap touye m paske chik atansyon ap fè m sot tonbe atè a m mouri paske m pa kapab ankò. Eskize m wi sè m. Ou konn pitit ou a ban m depi pou m fè pitit. Bon mwen sa m bezwen fè pitit fè. M pa gen pwoblèm non ak sa w di an sè mwen. Paske se son lesyèl l ap fè m moute pa atè. Paske wè si m okipe l m pa ta la. M ap fè chik atansyon Ou konnen ou gwo vant pitit. Poze w pitit pou w akouche pou bagay pou bebe a pa. Bagay anndan vant ou. Sè m, pitit sa pale twòp, ann al nan chanm sè. Meni, kay sa kay, ou ta tann se manman m ki di w ann al nan chanm, ou menm ou gentan di ann al nan chanm. Kay pa w. Ban m sal ou, ale, ale, ale. Gade. Kounye a men kokobe. Ban m sal ou. M ap vin anmède moun la. Gade la, la. Mwen gon bèl ti fanm m ap pale avè l. Men vye manman sa yo m pa konnen. Oh, apa fenèt la ouvè? Ou kwè komik ta la? Kounye a la, li pral fè pitit. Kounye a tout, kounye a, m p ap ka jwenn kantite manje m te konn jwenn yo ankò nan kay la non. Li pral vin fè pitit. Ye, Komik Boy! Oh! Yo, m pale w men. Pa fè twòp bri monchè, ou konn manman m pa vle w wi. Tann dat m ap chache w la men. Konn manman m pa vle w, pa fè twòp bri wi. Sa gen la? Ah monchè, dèyè w m vin dèyè w la wi men. Sa gen? Ah m wè nèg tout nèg yo anba men. Kelly, Baron, tout nèg sa yo nèt anba. Tout nèg yo la men. Monchè wi, ah. Nan baz la m wè m pa wè w depi maten men. Yo tann mwen, ou p ap ka rantre non, ou konnen manman m jan manman m ye men. Sè m te pa okipe l non. Ki lè l jan l ye a? Pitit oh, pitit m ap mouri. Si m okipe ti gason sa m ap mouri vre. Ou oblije ba l ha? M ap mouri pitit. E lavi. Sa m fè? Ou pa t konn si se sa bon ti tan pa. Pitit. Cuisine. Ou tann mwen, tann mwen. Kòman m la monchè, konnen granmoun sa toujou ap bay menn. Ou pa depale se fè m pale anpil anndan non menn. Ann ale monchè, ann ale, ann ale, nou pa, nou pa. Talè, w ap tann mwen devan, m pral bay. Ou konnen m pa ka, menm si sa m pa ka. M ap tann ou anba devan. Li pa vle m soti non menn, depi m soti la m granmoun tèt mwen menn. M ap tann ou anba. Anba, anba. Yeah. M ap vini kounye a papa. E madanm m pa la tande. E fò w fè manje pou mwen, m pa la. Oh, kote w pral la frè mwen? M pa pral avè w non. M pa la, m ap vini kounye a. Kote w prale pitit mwen? Kote w prale? M pa la, m di w m ap vini. M ap vini kounye a. Si w pa la m ap fè kounye a m ap vini. M met de moun. Sa bagay ye si. Sa gen menn, dat m ap tann ou la menn. Annik m rive nan chanm nan m di Lamia m soti l ap pale bagay m pa okipe menn. E mwen ale non. M al nan baz la papa. Sè m pap ka rete non gon bagay m pral jere men map tounen wi cheri. Pa fè kòlè non sè m. Map vini kounye yon bagay m pral jere epi map vini. M pa konn pase m pa kapab ankò. M pa kapab vre. Yo, sa k pase m? Bon, nou pa renmen pale de bagay sa yo, fòk m di w sa. Sa k pase m? Yèswa nou ka son la fon mèt frè. Sa misye ap pale la menm? Misye toujou nan trip menm. Boy, sa misye toujou pale yon ekip bagay menm. Sa k pase? M konn ou pa vle w soti menn. Epi a misye ankò menn. Jan ou pa vle wè misye. Misye toujou bay. Monchè, konnen m jere bagay la menn. Bagay m ba l kè. Sa w toujou ap bat tit kò l bay. M pa okipe misye. Fò tande l papa, fò tande l. Manman toujou ap pran ti levanjil li. De la pwent menn. Yo, m fè la yon chan pou granmoun, wè. Ou konn ki plezi k bon? Yo e lè m fin lage l epi gon rès ki rete tankou yon frèt taye. Sa nèg ap pale konsa mesye? Pa gon nèg k ap di m k ap fè bagay sa k pa gon rès ki rete l tire l. Toujou rès. Èske w konn bagay sa antanke piti? Ki moun ki piti a? Wap sa avè m papa. Èske w konn bagay sa? Yo gon jan w pou bagay la wè. Ou peze lè w fin bat li, ou peze. Enben m pa pase timoun menm, m pa pase jènjan menm mwen. Ki soti. Mesye antoulèka, sa m ka di nou, Se yon bagay nou konnen ki dezòmè li pa bon pou n fè. Yo, m pa preche non, men. Non, li pa bon pou n fè l vrèman, mesye. Non, fò n dakò. An palan de sa, mesye, n ap pale de bagay sa. Nou pa gen manman? Nou gen manman, kòman nou pa gen manman? M panse nan jou k ap vini yo se fèt manman. Manman nou jis Ayiti, pa gen pwoblèm, men fò n konnen ke nou dwe panse ak granmoun nan, mesye. Men sa pa vle di nou pa pati la pou èt nou, monchè. Ou gon mizik manman, enben mesye, panse a manman nou. Non, mesye, panse a manman nou. Alèz, monchè, a chanpou m brase. Yo baz sèk. Non, konnen m pa nan bagay sa menm, mesye, m pa preche bagay sa, m pa preche bagay sa. M poko janm fè bagay konsa, frè. Woy, mezanmi, mezanmi, woy, kote bagay sa, kote m te met bagay sa? Woy, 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 ay, woy, humm. Ou konn kot bagay la bèl la? Se lè w pral vini e ou pa vle pou bagay la vini ou fon lage e ou fon deplase e pou tounen. Mwen menm, mwen menm, ou rete konsa. Ou monte sou de pye. Yeah. Tout bagay sa n ap pale nou la mesye. Mesye mwen menm, m pa use shampoo. E ou menm, sa w brase? Misye fè l sèk, ou menm ou fè l a shampoo, mwen se a fig mi. Ou wè fig mi an? Fig mi menm. Ou fin, non, tande, ou fin manje fig mi an. Epi ou pran po a, ou plwaye po a ladan. Epi, al fè l. Wè lè w viv nan yon kay, kòmsi ki gen anpil moun, nou tou met kapòt la, ou tou brase l anba dra. Ey, mesye, yo gen rezon rele misye komik boy la, wi. Yo gen rezon, gad sa l konnen, gad sa, ou pa tande sa l di la. Non, non, mesye, sèl sa. Talè, talè, mesye, yo, sa fè m mal. Tèlman grangou depi maten nou ap pale tenten. M anvi al lakay mwen. E bagay sa ou fè twòp, ou fè bagay sa twòp. Chak jou m di nou sa, e bagay sa ou fè twòp. Antoulèka mesye, panse a manman nou. Panse a manman nou. Panse a manman nou. Panse a manman nou. Wè misye grangou tèlman n fè bagay sa. E tèlman n fè bagay sa. Lè sa pou n al manje l ye mesye. A pa n kraze baz. Al lakay ou papa. Al jwenn manman w, manman w tou gwo vant. Kami! Oh, apa m pa tande li. Kami! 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 Kami, wi! Gade. Apa, apa l pa fè manje? Non. Talè, sa gen la? Sa manman gen la? Manman! Ou pa bezwen vin kriye la. Manman, manman, manman. Non. Manman mouri de sa bèl mò. Gon jan manman mouri. Pati m pati m kite lakay la, lè m vini m jwenn li kouche atè a. M jwenn li kouche atè a, li genlè mouri. Li mouri. Manman mouri. Manman mouri. Non. Ou kwè l mouri? Li pa mouri non. Li la. Vini. Manman. Manman. Oh, mesye! Apa depi lè manman Komik fin mouri an, misye tou fou, mesye. Oh, gade, m pa la. Ou bliye m? M pa konnen w menm, pou kiyès ou ye? Mwen se ou ki te vin dèyè m lakay manman m pou te pran m, pou n te al nan baz la, ou bliye m? M pa konnen w papa, m pa konnen w. Ou pa konnen m? M pa konnen w frè. Mwen menm wi, zanmi w lan wi. Mwen menm zanmi, m pa gen zanmi konsa mezanmi oh. Ou bliye m? Mwen menm wi, oh la konpa nan men m, m pa manje non. Rale kò w monchè, rale kò w papa, rale kò w. Misye bliye m. Manman! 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 Midi? Non. Rèv sa, on rèv midi pou l ta ye wi. Rèv demon, rèv lè dyab mache. Oh, sa w genyen pitit gason m? Mwen byen wi. Kòman w leve maten an? Oh, trè byen wi, gras a Dye. Ou wè tout lè li ye m potko leve nan kabann. Sa k pase w? Ou fè manje? M poko, non, m ta pral lave veso, m. Midi m nan kabann toujou. Wi, li gentan midi wi. M te wè w tap dòmi, m kite w dòmi, m pa leve w. Mwen menm m pap leve w mwen. M pap pati non mwen, m deside m ret la avè w. Sa k pase? Sa w genyen? M konnen w gwo vant, se ti pa m ou ye, m pa vle pou nan kay la pou gen ti pwoblèm, m ret la avè w. Chak jou m ap la avè w. M pap kite pyès vagabon vin mennen m pati, m la avè w. Ok pitit gason m. Bliye, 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 yo, la konpa, non, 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 rale kò w, monchè, rale kò w, papa, rale kò w. Monchè bliye m. Mesye, mesye, gad kote m manke pèdi manman m nan yon vye rèv mesye. Hey, m pèdi vye malere a wi. Non, fò m pran fanmi m nan kay la papa, mete m on jan, pase si m pa, sa se yon avètisman li ye. Gen de rèv ou fè, se avèti l avèti w wi. Kiyès sa k ki vin deranje m la menm? Oh! Sa k gen la kolòn? Yo! Kòman tout? Bon, w pa la. Li la wi. Ou t anvi wè l menm? Bagay. Sa w gon fre konsa menm? Ah, ou konnen menm, depi ou menm vin dèyè la menm. Sa k pase? Gon pakèt ti medam ki sot ki vini la menm nan baz la. M vin dèyè w paske m konnen nèg yo nèg ti bawon. Tout nèg sa yo ka nèg bawon, tout nèg sa yo ka nèg. Ou menm n ap tann ou, mwen m vin dèyè w. Ou wè jan m byen fre? Sa m renmen se. Degaje w met may met rad sou ou. Gen fanm bèl bagay. Oh bèl bagay monchè pa gen zo rat menm monchè. Ou konnen m pa pran pa zo rat. Kèt men yo. M pap ka ale non papa. Sa k pase? Ou konnen manman m la menm manman m gwo vant, se mwen ki pou ret avè l nan kay la menm. M pap ka fè yon pa non men. M pap ka fè yon pa men. Manman m se pa m li ye men si gen pwoblèm nan kay la men se mwen k ap responsab. E sèl manman m genyen sou latè men m pa gen papa men. Ou konprann men. M panse ou te ka ale men paske gen anpil bèl fanm men bèl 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 bagay men bèl bagay gwo bouda men gwo bouda wi a gen gwo bouda men gwo bouda wè konsa men wè gwo bagay konsa. Konsa pa pa. E konsa wè. Yo, m pap ka ale men. Ah monchè wè. Men yo, m tap byen renmen men. Fanm nan kontak ou konsa men. Epi l senp. Yo, yo, wè, wè, pa fè m fache m di w m pap ka ale men. M panse w te ka ale mwen m vin dèyè men m ap lage men. Yo, al mete w men yo, respè papa. Pa gen pwoblèm non men. Yo pa bliye fè pòt la w ap soti non frè m. Non men. Pa bliye. Yo, a gen manje men. A gen manje. Gen manje men, a gen manje. Gwo, n ap fè manje tou men. Ap fè manje. Ap gen manje? Oh, bay, bay manje monchè. Bay manje. Yo, ou mèt ale tande men. Ap vin ap fè m chanje ide la. Ou mèt ale baz. Monchè, m di w ap gen manje Non, non, ou mèt ale pa mwen. Ap gen manje men. Pa mwen, vin fè m chanje. Tande gen manje la, nèg la bezwen vin manje eleman. A vin rale. M rete la non. Yon moun ki fè 9 mwa pote w nan vant, ki riske vi l pou ba w lavi, se yon moun ou ta dwe respekte. Malgre moman yo konn difisil, manman w toujou la pou ou. Gen manman se yon laye ki nan men l, genyen se bak sirèt. Genyen ki nan bon djòb, men tout ap riske vi pa yo pou ba w lavi. Se pa lè manman w mouri pou bay enpòtans li. Se pandan l vivan pou montre jan w renmen l, ba l love. Gen zanmi ki la avè w pandan sa bon, men kon sa pase mal yo vire ale, yo pa menm rekonèt ou. Zanmi pa m, respekte manman w e pa bliye abone ak chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate lòt senaryo nou yo. Mèsi.